Afè pou di lè w rive nan yon klèb oubyen sou yon plas piblik, lè w wè l koze avèk yon fanm, li konn ap joure w, li konn ap mal resevwa w, m di w sa fini, paske nou pot solisyon an pou ou. Yeah, e jan m di w lan, sa fini bòs. Paske nou menm isi a se Alpha n fòme sèlman. San pèdi tan, pou n kòmanse, avan menm nou pwoche fanm sa, n ap chèche yon kote pou n kanpe, n ap fè ti gade l de tanzantan. Lè y ap gade w tou, pa tèlman gade l anpil, paske li ka wont li leve l ale. Epi, apre ti tan, apwoche fanm sa. Lè w rive devan l, premye erè pou w pa fè, pa mande l èske w ka chita depi gen plas. E just chita. Paske si toutfwa l ta di w konsa, ok, pa chita. Kòman w ap santi w? Ok. Lè w rive, w ap chita. Epi, w ap di l, èske ou konnen yon bagay ki rele eleman? Byen si ke fanm lan ap di w wi, man, paske l se yon ayisyèn. Si toutfwa l pa yon ayisyèn, li p ap konnen sa k rele eleman. Epi ou menm w ap di l, ou atire m tankou yon moso leman k ap rale yon objè. Èske yo poko fè w konnen se sou ou Bondye te kopye pou li kreye bote? Waw! Yo, wè la, ou tou konplimante fanm lan, ou tou fè l yon ti konpliman de jan l bèl. Epi, di l konsa, mwen t ap gade w depi talè a. A chak fwa ou souri, ou pèmèt mwen enspire pi byen. E genyen yon moun tankou w bò kote m, menm lè mwen ta malad prèske mouri, yo p ap bezwen mete m nan oksijèn paske ou se sous denspirasyon m. Oh my God! Yo, m te di w sa, isi a e Alpha nou fòme sèlman. Afè tankou w ap bay ti konpliman zuzu oubyen parèt yon ti jan zuzu, nou pa nan bagay sa yo. Aprè w fin di sa, si toutfwa fanm lan ta di w, bon e premye jou w wè m, kòman w fè gentan renmen m? Di l yon ti bagay konsa. B, menm lè mwen te gen 5 an rekonèt ou, se pandan yon segond mwen t ap renmen w. Bon chans pou mwen, kè m tou fè l san pran tan. Yo, ou just di fanm lan, tan ou ta bay pran ou te renmen lan, se pandan yon segond li ye, li pa t ap janm yon pakèt tan. Kounye a la, si manzè ta vin di w poukisa w renmen l, di l yon ti bagay konsa, jis pou w pa pèdi, di l, renmen w pa gen yon definisyon fiks, men sèl sa m konnen, li inik. E ou se sèl rezo ki ka ogmante sinyal lanmou m lè l fèb. Oh my God! Yo, ban m di w, wè sa yo, pa gen deba sou yo. Babay pou yon lòt videyo. E m espere w ap jwenn rès konvèsasyon yo, paske se yon alfò ye. Bye.